pakèt pwen nan foudwa la menm. Monchè, m chele wi avè lekòl la. Men, yo pa bay nou anyen. Se sa m rayi nan lekòl Ayiti yo. Yeah, e men bagay sa. Kounya e pastè Makòs k ap òganize l la menm pou wè si l ap voye nou. Ti milat nou sou kòb! Anmwey! Ti milat nou sou kòb! Anmwey, nou sou kòb! Anmwey, ti milat nou sou kòb! Nou sou kòb! Sa w genyen? Sa w genyen? Demen se manifestasyon wi men. E men demen manifestasyon. Bon e kwè wè avan yè la w men n ap pale byen de ou la ou fini lekòl ou fè yon pakèt pwen men. Kounye a pou kontan pou manifestasyon men. Oh oh! E kawotchou yo kaka la, m p ap vann kawotchou yo. Misye gen lè fou, m p ap vann kawotchou yo. Ti mirak, nou sou kòb! Ou twò sou mwen. Oh oh! Paske ou yon nèg ki fini lekòl, ou wè yon nèg la, pastè Makòs ap panse pou li. Pwoblèm peyi a. Nou rayi moun pou tout bagay. Sa w di a, m panse m ap bay nouvèl la pou ou wi. Kèl biznis papa! E fòt peyi a. Machann kawotchou.